Lè fanm di lòt nèg li fre. Bonswa vwazen. Oh, bonswa vwazin. Mezanmi vwazen ou fre wi, ou pral kraze Ah, ki sa vwazin? Ou konnen. M ap rive yon zanmi la. Antouka vwazen, bat pou medam yo pa vòlè nan lari a wi. Yo mwen renmen vwazin, yo pa fè sa. Byen mwen menm sa. Epi pa kenbe w twòp non vwazen. N ap pale ok. Fè pridan nan lari a wi. Dakò vwazin, dakò, mèsi anpil. Dakò. N ap wè vwazin, dakò? Pòte w byen. Dakò vwazen, mèsi. Lè fanm di tòg, li fre. Mezanmi vwazen, ou fre wi. Ou al kraze yon zòn? Ey vwazin, men yon ti pwogram m ap rive la wi. Antouka vwazen, fè atansyon pou medam yo pa vòlè w nan lari a. Vwazin, swa ou rejte sou mwen, rejte sou mwen. Ou wè sa m di w? Pa bezwen ap fè bagay kapris jestyèl, ou konprann? Swa pou rejte, rejte. Kòman fè move kapris lan vwazen? Talè, m pa konprann sa w ap di m nan. Ay, swa pou yo di èks mwen, yo di èks mwen, vwazin mwen. Ou wè sa m di w? Pa bezwen ap pase sou kote, ou konprann? Pase sou kote vwazen, mwen menm wi. Kòman pase sou kote? M pa fin konprann ou menm. Vwazin nan, vwazin, nou pa timoun, nou e granmoun nou ye vwazin. Ou wè sa m di w? Kounya la Kisholi k ap felisite yon blòdè bagay k ap di l fre, san l pa gen entansyon di l an may li. Ou wè sa m di w? M konnen tolere w tolere vwazen mwen. Swa bon m kraze m pa nwi non.